Bonjou, bonswa ami entènot Dynasty TV, sa depann de lè w ap rejwenn videyo sa. Jodi a se mèkredi 20 desanm 2023, se konsa tansyon an ye pou maten an. E n ap swiv nou nan tèt kanal lan e akoz de gwo lapli k ap tonbe depi yè arive maten an, sa koz gen difikilte pou bòs yo rantre nan travay yo konsekitivman. Jan n ap viv lan, sa se tèt kanal la, nou remake pa gen okenn moun k ap travay ladan pou maten an la. Nou gen e rivyè a ki desann, jan n ap swiv la, se rivyè Masak, rivyè a ki desann maten an la. Sa koz ke bòs yo pa ka antre nan travay maten an la, kote n kapab di yo pran yon poz. Nou poko konn pou kilè, èske se pou demen, jedi oubyen vandredi, ami entènot nou yo. Jan n ap viv lan, e grabiyon an byen bèl, nou gade tèt kanal lan ki byen, byen, byen aranje. Mwen panse ke nan kèlke semèn ankò, travay la ap sanse fini, paske moun yo gen devouman, yo gen kouraj pou yo kapab fè sa y ap fè a. Men pou maten an la, m kapab di w, pa gen okenn bòs ki sou chantye a k ap travay. Nou poko konnen pou demen kòman tansyon an ap ye. Se tan an n ap swiv, se rezilta tan an ki pou ka di ap gen demen oubyen p ap ka gen demen. N ap mande ou menm, ami entènot nou yo, pataje, abòne e pou nou, pou n kapab pote pi bon e pi bèl videyo sou sa k ap pase nan kanal la. Nou menm, Dynasty TV, nou disponib pou n ka fè n viv kòman travay yo ap dewoule e kòman travay yo ap fèt nan rivyè an. Nou toujou rete an KPK, kanal la p ap kanpe, lapli pa lapli, n ap fè kanal, menm si ke lapli ap tonbe, n ap toujou fouye kanal. Se kanal nou te di n ap fouye e n ap fouye kanal paske nan 6 mwa, 7 mwa ankò, jan m konn toujou di l la, nou bezwen pou n gen yon manje. Nou bezwen pou n ap manje pwòp, manje pwodui lakay nou. Nou bezwen pou n ap manje bon ti patat nou. Nou anvi pou n ap manje bon ti manyòk nou, bon ti chou nou, bon ti kawòt nou. Men pou n ka manje bon chou, bon kawòt, bon manje peyi sila yo, se lè n fouye kanal e se lè n fè dlo a rantre lakay peyizan yo nan plèn Wo Bare Mawon. E se travay komite an te pwomèt, se travay y ap travay, li menm ansanm avèk ajan BSAP yo ki pa gen dòmi nan zye yo, kapab pa veye e pwoteje travay dyaspora, travay pèp lan. Paske travay sa pa travay Leta, jan nou di lan, se travay pèp lan, se travay dyaspora yo. E yo menm yo pa dòmi pou yo ka fè nou viv kòman e travay la ap vanse, ami entènot Dynasty TV. N ap mande nou pataje, abòne avèk chanèl la. Abòne, pataje, se sèl sèvis sa kapab rann nou. E l ap fè nou byen. Se sa, ami nou yo. E n ap salye chak grenn moun ki ap pataje avèk nou, dyaspora nou yo, zanmi Chili nou yo, zanmi Ozetazini nou yo, zanmi nou yo ki an Florida. M salye nou, medam, mesye. Zanmi Meksik yo, mezi Sendomeng yo, zanmi ki Sendomeng yo, nou salye nou. Nou salye fanatik malad nou, e Tinè yo ki toujou sipòte nou. E mèsi pou travay w ap fè a, mèsi Tinè yo, alyas Josky Fanor. Lòt zanmi m yo, nou rete an KPK, n ap batay pou yon kanal de dinite, n ap batay pou yon kanal de souvrènte, n ap batay pou yon kanal ki pa senpman yon kanal kote dlo ap koule, men pito se yon kanal de chanjman. Yon chanjman total, yon chanjman pou gon lòt Ayiti, pou nou ka depann de tèt nou, pou manje nou pa depann de blan. Se sa, se sa n ap goumen chak jou pi plis, ami nou yo. Deja mèsi pou ou menm k ap pataje, k ap abòne. Sa fè n plezi lè w pataje pou nou, lè w abòne. Se sèl fason sa ke w kapab ede nou mache avèk chanèl lan. Nou deja di w mèsi ou menm k ap swiv nou, ki pa dekouraje. E nou menm n ap travay pou n ka fè viv bèl e bon jan travay k ap pase sou kanal la, ami nou yo. La, s on zoom mwen ban nou la nan tèt kanal la la. Ya, deja mèsi, mwen koupe. N ap wè ankò.